Pa gen pèsonn ki gen pou pale ansanm avèk Shabba, man. Rodney p ap pale a Shabba, pa gen pèsonn k ap pale a Shabba. Misye sot kote l soti avèk dan kanni l lan, man. Misye ap vin di kaka sou entènèt, ap chèche, ap chèche, ap chèche yo. Just ap chèche buzz, man. E pa gason ap fucking dòmi New York, man. Fucking dòmi a gason, man. Vin Etazini, nou pa fucking regle anyen pou tèt nou, man. Gèt manman nou. Gen nèg k ap. Bonjour, bonsoir tout moun, ou sou Jim Radio 2.0. Jodi a nou vin fè yon ti pale sou yon dosye. E yon dosye ki, selon mwen menm, merite touche. Se vre ke genyen des animateurs ki bay avi yo sou dosye sa. E genyen anpil moun tou ki fè de kòmantè. M panse ke nou menm, Jim Radio 2.0, donk nou twouve ke li nesesè pou nou bay avi pa nou tou sou sijè sa. E fwa pase a, se te yon dosye sou, ann di, mizisyen ki te gen pwoblèm avèk mizisyen. Men fwa sa, se yon chantè, ok, son atis ki genyen pwoblèm avèk, m kapab di, yon swadizan animatè de radyo. Donk, mwen twouve ke li nesesè pou mwen bay avi pa m sou dosye sa. E sa k pase? Nou kapab wè sou entènèt lan genyen des voice notes k ap sikile, ok, kote n ap tande Macdi, chantè Harmonik lan k ap pale ansanm avèk Leroy, k ap di misye masisi, e k ap trete misye de sousou, ok. E donk, lè jan de bagay sa yo rive, lè genyen jan de dosye sa yo nan HMI lan, nou menm nou toujou twouve ke li enpòtan pou nou avize piblik pa nou an, ok, piblik Jim Radio an, e de jan de sitiyasyon sa yo. Donk, sa k pase? M panse ke yon animatè, ok, yon animatè pwofesyonèl son ajan ki ap fè yon travay, ki ap fè yon travay de pon antre, ann di, antre gwoup mizikal yo e piblik la. Donk, se nèg sa yo ki se de konektè ke yo ye, ok. Donk, se yo menm k ap, kòm m ta di, k ap pote mizik lan bay piblik lan, k ap pote atis yo bay piblik lan. Donk, se yo menm k ap vann pwodui atis lan, paske se yo menm ki nan medya, se yo menm ki genyen platfòm kote ke yo kapab bay atis yo chans pou piblik lan wè yo. E donk, atis lan bezwen animatè a, tou kòm animatè a bezwen travay atis lan. E paske lè yon animatè nan radyo, de kisa w vin pale? Ou vin pale de mizik, so ou vin pale de atis. M pa kwè yon animatè nan radyo ta ka vin pale san l pa gen anyen pou l di sou yon atis, san l pa gen anyen pou l di sou yon mizik. Ok? E donk, gon respè k sipoze genyen. E ke se swa atis lan sipoze gen respè pou animatè a, tou kòm animatè a tou dwe gen respè pou atis la. Men, gen anpil atis, e pafwa, ki souvan kache fristrasyon yo lè gen des animatè ki gen de movèz entansyon, ok, k ap lage nenpòt bagay sou yon atis. E gen de moun ki konn pa kontan, men gen de atis tou ki konn pa chwazi reponn. E mwen menm, sa m pral di an la, e se selon mwen menm, ok, selon Jim Radio 2.0. Donk nou kanpe dèyè l. Gen anpil animatè, ok, ki p ap fè yon travay pwofesyonèl. Gen de nèg ki pa pwofesyonèl, donk ki toujou ap pran pati lè gon dosye pou yo trete. Ok, y ap fè yon travay san ekite. Donk, yo manke pwofesyonèl nan sa y ap fè a. Paske gen de nèg, M panse yon jounalis oubyen yon animatè de radyo ou sipoze bay tout djaz sèvis. Ok, sipoze omwen vann djaz yo nan avèk menm degre oubyen a menm nivo. Men gen de nèg ki chwazi yo nan zanmitay avèk atis, yo nan zanmitay djaz, yo nan mache dèyè djaz, jan nèg yo renmen di l, yo nan fè sòlda djaz. Ebyen, lè w fè l konsa brother, e ou kite nèg yo wè anba w, lè sa w ap san respè, ok, w ap san respè, e nèg ap toujou ka di w nenpòt bagay. E sa k bèl la, Laplanta di, ok, Laplanta di konsa, si se te yon animatè pwofesyonèl, li pa t ap pase voice ke Magdi ap mande pou yo fè mache an. Donk, misye, Magdi fè yon voice pou l di fè l mache, kote l ap di Lewa e masisi ti sousou, ok, misye mande l pou fè voice sa mache, ebyen Laplanta di si se te yon animatè pwofesyonèl, li pa t ap woule voice lan, donk sa vle di ke Laplanta di Lewa pa pwofesyonèl, e m panse se pa sèlman Laplanta ki di l, ok, donk tout moun ka wè l, jan misye ap fè travay li an, misye pa pwofesyonèl ditou, misye montre kote l kanpe. Ok, misye montre kote l kanpe. Nou pa gen pwoblèm avèk lè nèg a chwazi montre kote l kanpe. Ok, men lè sa, ou tou retire tèt ou kòm jounalis, ou tou retire tèt ou kòm animatè de radyo. Donk, ou tou di ou menm w ap fè yon djòb pou tèl ou tèl djaz. Ok, donk w ap travay avèk tèl ou tèl djaz. Donk li klè. E donk, Etchemay lan malad. Ok, biznis lan gen pwoblèm. E jodi an la, si se pa pwoblèm mizisyen avèk mizisyen, se mizisyen avèk animatè. Lè se pa pwoblèm mizisyen avèk animatè, se pwoblèm animatè avèk animatè. Lè se pa pwoblèm animatè avèk animatè, donk se pwoblèm animatè avèk pwomotè, oubyen pwoblèm animatè ansanm avèk des organisateurs de festivités. Donk chak jou gon pwoblèm. Kounye a mwen pral fè w tande, pral fè w tande voice kote Magdi ap kase met nan men Leroy. E misye k ap trete Leroy de masisi. M pral fè w tande voice note yo. Pa bliye toujou swiv nou, toujou envite moun like paj lan, toujou pataje sa nou pibliye sou paj lan, konsa w ap toujou rete enfòme e sou tout sitiyasyon, tout dènyè nouvèl ki genyen nan HMI lan. E babay tout moun, n ap tounen pou yon lòt dosye. Konnen, men m p ap pran pati pèsòn. Jan m te di l yè lan, si se yon animatè pwofesyonèl plizoumwen ki bagay, m pa pral alimante lafè de vin lage voice la pou nou tande kijan yon mizisyen ap derespekte yon animatè. M gen anpil konfrè animatè ki nan diferan stasyon de radyo, si se te le ka, m pa t ap fè l. An nou tande Magdi k ap pale. Yo man, m pa konprann misye man. Misye fè dè zane man nan bouda Harmonik man. Yo, m okipe, talè, talè. Yeah, misye fè dè zane nan bouda Harmonik man, toujou gon kaka l ap pale man, toujou gon tenten l ap pale. Konn sa k just fè m pa kontan? Pa gen pèsonn ki gen pou pale ansanm avèk Shabba man. Rodney p ap pale a Shabba, pa gen pèsonn k ap pale a Shabba. Misye sot kote l soti avèk dan kanni l lan man, misye ap vin di kaka sou entènèt, ap chèche, ap chèche, ap chèche yo. Just ap chèche buzz man. E pa gason ap fucking dòmi New York man. Fucking dòmi a gason man. Vin Etazini nou pa fucking regle anyen pou tèt nou man. Gèt manman nou. Gen nèg kap DM mwen pou bagay m lage nan dèyè Leroy. E pa okenn emosyon mesye. E m fè 13 ans m ap bay nice nèg, m toujou humble, m toujou ap fè tout sa m kapab kòmsi pou m poze. M pa janm di nèg anyen. But nèg panse kòmsi m nice, yo ka monte sou mwen, yo ka monte sou biznis mwen. Nou mèt voye voice note sa ale. Leroy se yon sousou li ye, li pa bezwen konn anyen pou l just foure bèk li nan biznis moun. Dayè, depi djaz ap ba l kòb, li pale tout kaka. Sa e Magdi k di l, ok. Fè voice note sa mache, please. David, Ti Reji nan djaz li depi lontan patizan m. Kisa m di w ankò la? Kisa m di w ankò? Mesye please, fè voice note mwen yo mache. Please, fè yo rive al jwenn ti sousou an. Mwen menm Magdi, mwen k di sa, Talon, mwen k di sa. Le roi ti sousou. Zafèm pa fucking ba l lanmen depi lontan sa. Pran pòz son pakèt afè, pran pòz son pil tenten li ye, on mèrd. Ou montre ou pa ou pa on djaz mal sou entènèt, aprè w kanpe wap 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 manje rès djaz la. Ou konprann? Ou pa gen okenn nen nan figi w. Kounye a pèsonn pa nan pale avèk pèsonn, ou konprann, moun pap pale a djaz, moun pap regle on mèrd, ou sot kote w soti a dan kann ou wap pale kaka sou biznis moun. Fò ta di m konn fucking kote wap travay pou m al pale kaka sou kote wap travay la. I can't do shit like that. I don't know where you work.